Jan vwazin nan ap pale, l genlè renmen m wi. Ou Kwen Kwen! Ah! M bliye si l di m Kwensi pa la. Bon, kot Kwensi al la menm? Li al achte kèk bagay. Pòt sa m toujou gen pwoblèm pou m ouvè l. Bon, m ta renmen konn kisa l al regle menm wi. Oh! Sa k lage? Oh, oh, oh. Sa pa bagay ameriken? Baz, se jan m di w lan, se jis yon konsèy. Se pa lè m ye men, m pa ta renmen kòmsi gen bagay mal ki rive w nan lari an. Jis m konn kèk bagay, m t ap eseye pataje kèk kou ansanm avè w. Si toutfwa ou ta sòti nan lari an men m pa ta la, ou te kapab defann tèt ou menm. Men li pa enpòtan pou w al nan chèche kenbe zam, paske depi w kenbe zam ilegal, se bandi w ye menm. Ou konn sa m di w non? Tande, wè bagay kaka lapolis w ap pale pase akademi an sa yo tout sa yo e bullshit. Tonnè boule m sa genlè nan syèl li soti. Poko. Manti! E bon wi. Wi! Men, m pa konprann. Kote kòb sa sot la menm? Ou kwè e Bondye ki ta voye 100 dola sa pou mwen Letènèl? Ah bon? M jwenn kòb pou m fout tou peye manbo a. Fò m tann, fò m tann Kwensi tou pou m mande l. M mande si se kote, kote kòb sa soti. Ou kwè e van k ta pran sot kay vwazin nan Letènèl? Ah bon? Valiz nan men l. Bon kote l sot la menm? Non! Ou pa bezwen ap kache kòm sou sezi. Pa pa la. Pa pa la. Kwensi kote w sot la? M te fon sot deyò a papa. Ou te fon sot deyò a? Wi papa. Bon poko. Èske se, si se devan w ki kòmanse twò gwo nan kilòt ou? Papa, mwen pa konn dak lakou sa sèlman papa, son pale Non, men kite m pale, men wè, ou pa vle kite m pale. E pa vwazin nan di konsa, ou antre nan dèyè l w al kache. Talè papa, talè m pral ta. M ap pale avè w, w ap tande m. Pou w antre pou jis kon di l poko bwose djòl li. E sa k pase w, en? Bon e vre papa, depi fi sa poko menm leve men vin siveye m oh oh. Li pa bwose vre non, menm twalèt li pa fè. Sa k pase m, e poko, sa k nan valiz sa? On bagay m t al dèyè papa, on liv m t al dèyè pou m ka etidye. On liv? Etidye pou kisa? Bon, kiyès w ap pase nan kaka? Ki liv? Ki liv sa? Kaka m ap pase la papa? Ki bagay kaka w ap pale la papa? Oh oh, pa di bagay sa yo avè m tande papa. Pa di bagay sa avè w? Oh oh, w ap vin pale bagay, m pa renmen sa w ap di m yo. Sa w gen pou w di m? Hey! 1 mèt 50. Sa w gen pou w di m? M pa gen bous sou mwen, m pa gen kòb sou mwen. Sa w genyen? Ou bezwen fouye m? Sa se konsa w ye menm? Se yon moun konsa w ye? Bon, yon moun rele w, ou pa konn kisa pou l fè w. Sa w gen pou w di m? Èske w pa wè moun ou rele a? Talè, talè. Pa twò pre m non. Èske w pa wè moun ou rele a? Sa w gen pou w di yon moun konsa? Men kanmenm, m panse si m rele w, se paske m gen bezwen w. Oubyen se paske m gen yon pawòl m anvi di w. M pa di w. Men w pa konn kisa m ap di w. Maji m yo frèt. Kounye a menm moun fou! O Jezi, sa fè m mal anpil wi. Sa fè m mal, Sent Solèy. Bon, m pa kont ou non. Byen petèt ou te ka al kay ougan oubyen kay manbo, dimwens pou w fè maji, pou w jwenn gason. Men, m pa rete kwè se maji pa w la ki fè m rele w. Ou kòmanse ranse la twòp wi. Si w pa gen anyen pou w di m, ba w on minit pou w radote, radote w ap radote, apre sa m lage. On minit. Tout sa m anvi di w yo, m wè w di plis ke sa, mwen menm. Ebyen, babay. Kanpe, kanpe, kanpe. Ou gen bagay pou di m toujou. Sa vle di sa m ap di? Wi, bon. Kanmenm m wè sa w ap di m yo, l fè m plezi. Kanmenm mwen, m poko rankontre yon fanm tankou w non. Kòman w ta fè rankontre yon fanm tankou m? Gade w byen pou w ta wè si w te ka rankontre yon fanm tankou m. W ap rankontre moun fou parèy ou? Ou wè m ap tire wòch, pa aza. Men sa se yon imilyasyon. Imilyasyon. Ou si? Poukisa ou gade m pa aparans mwen menm? Paske m wè w sanble yon moun fou. Ou pa wè w fou nan lespri w? Yon moun ki fou konsa l pale? Genlè moun fou miyò pase w franchman. Mwen m tonnè kraze m, tonnè boule m. E espre l fè. E vle l pa vle m gaya pou l ka ret lan librèz li wi. Pou l ka rete lan ribanbèl. E pa anyen. Ou wè? Bon, lè l vin la, e mwen k konn sa m ap fè avè l. Paske. Ann ale non. Ann ale kibò? E konsa w ye? Konsa w ye? Kòman m ye? E bezwen, e bezwen w bezwen m rete jan m ye a wi. Kòman m bezwen, si w te vle ret jan w ye a, e mwen ki te mete w jan w ye a. Ok. Depi kilè w gen, ou mete m kanpe la, ou pral nan terapi avè m, ou pral retire bandaj sa pou m ka mache nòmal. A de, ban m di w, e mande w pral mande sèvis oubyen e peye m ap peye, m ap peye pou yo retire sa nan pye w la? W ap peye. A de zago m pou m ta al devan doktè a pou m ta al di doktè a, o silvouplè retire sa pou mwen, e pa t lajan pou m te gen nan pòch mwen pou m ta. Si yon moun ap tande l ap panse tout sa w ap fè kòmsi e ou k ap. E pa mwen k ap depanse pou w, depi e ta w konsa, ou gon vye frè, m janm wè vye frè w la? Tout sa w ap di yo la e bagay bullshit. Kounye a ou pa wè sa k ap mennen menn? Èske ou pa wè sa k ap mennen kounye a? Sa k ap mennen zo? Afè w ap di m al nan akademi goumen. M pa nan tout bagay sa yo, e zam m abitye kenbe menn, m ap kenbe zam. Nèg a fè kaka avè m pandan 3, 4 mèt la, m tiye yo menn. Epi tou menn, m kontan m te rankontre w menn. M pa nan pale anpil pase menn. M pa gen tan a pèdi ankò menn. Ou wè sa m di w? Konsa menm zo? Yeah. Shit man. W ap toujou jwenn sa paske vi a gen sa ladan. Nòmalman, nèg la imajine w, ou pa polisye, ou vle kenbe zam ilegal nan men w. Kè m ap byen fè m mal pou misye paske yon jou tankou jodi a misye ap wè ke Ti pokè pou tout yon nasyon te gen rezon. Antouka m pa ka fè anyen pou li. W ap vin di m konsa se yon moun ak sesi moun ap se la. Ou pa t travay pou sa? Nan kisa w travay pou sa? Ok, e pa sou kanè m te ba w dwa siyati a w al pran lajan, Ki kanè? Ki kanè? Kanè ki pa gen siy gout sou li a? M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Pa manyen m tande, Jun, pa manyen m tande. An m rache figi w la avèk kèk souflèt la. Ou manti, ou manti. M t ap kase pye w la, ou manti. Pa manyen m! Vin kase m nan, vin kase m nan. Vin kase m nan. Ou genlè panse Midji ki te la avan ya e li k la jodi a. M konprann ou wi, m konprann ou. Pa lave mo nan figi m. Wè si w bezwen al nan terapi w la, an byen prefere w aranje w la. Sa w ap fè? Sa w ap fè avè m? Sa w ap fè avè m? Mwen depi dènyèman ou toujou gon sèl foli w ou deja gon zago ki pa menm bon menm kounye a w ap vin ranse avè m. M gen pou m bon. Fè dèt. Fè dèt met la. Bat pou bon. Bat pou bon. Bon mwen m tonnè kraze m midi. Sa mwen wè sa m ap manje a la l touye m, m ap bon. Krache nan, ke pou di pou krache nan bouch ou pratrinen w. E sa pou di. M p ap ba w manti. E sa pou di. Lè m bon midi. E lè w bon? Lè m bon. Lè w bon nan ki ane w ap bon? Nan ki ane m ap bon? Bon m prèske bon. E monchè wè m chaje afè m pou m al regle. Si w pral nan fucking terapi w lan pou al retire tenten sa nan pye w la ann ale tande. Bon midi ou pa. Dèyè lajan m m ap depanse, dèyè sa m ap depanse a la ou p ap menm ka ranbouse m yo aprè menm. Wa tande, wa tande wa konnen e vre. Moun a tande a konnen e vre wi. Bon m travay pou sa. Dat m avè w, dat m ap travay. Ki travay posib? M ap ba w lajan. Ki travay posib? Kòd batiman sa k nan tèt ou a e sèl nan tèt moun fou m konn wè l. Sa vle di yon moun ki fou e konsa l pale? Ay stop! Talè cheri ou poko ka ale. Ret kanpe la. Ret kanpe la! Vin abiye la. Vin abiye la, fè rapid. Vini. Sa vle di ou pa konn moun, abiye la. Woy, Albert! Yow, ey, poze w wi. Ou konn sa w pral fè mwen la? Ou konn sa w pral fè mwen la? W ap tou renmen ansanm avè m sou plas. Epi wè tout kaka w t ap pale talè yo, ou mèt kòmanse pale yo. Yak men! Fè rapid. Bebe! Fèmen dan w! Fèmen dan w! Oh, nou fèk renmen ou gentan ap ban m kalòt kon oh oh. Kiyès? Mwen menm ki fèk renmen ansanm avè w? M ko reponn ou renmen? Ou poko janm koze avè m pou m reponn ou renmen non. Bon mwen m gentan renmen avè w menm. Non, ou poko renmen avè m. La a, ou sipoze koze ansanm avè m. Tout sa m t ap tout sa m ta pral di w yo, e ou menm k ap di m yo kounya pou m reponn ou. Ey, poze w! Kanpe la. Kanpe la w ap koze ansanm avè m a distans. Mwen menm lè m t ap pale ansanm avè w la, m pa t pran w konsa non. Di m di w kote w kote w sa sa k nan valiz sa? Ou mande m m di w deja, m di w se yon liv m sot chèche pou m ka. Ban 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 mwen. On liv? On liv? Ou pran m pou makak? Ou pran m pou makak? Vwazin nan di w fout soti la, ou soti la, ou al achte kounye a w ap vin a valiz ou mwen, kounye a se yon liv. Ban mwen ban mwen. Non, a e liv la banm, banm, ou pa banm plim nan m ekri nan kaye a. Sa sa ye konti, kote jwenn kòb sa? Oh, ti sandal la chè. Midji poze w tande Midji. Leve men sou mwen. Ebyen sa enposib. M tap retounen kase pye a ankò wi. Bondye tande m di w m tap kase pye a ankò. Sa k kenbe, sa k kenbe men w? Men w pou te leve sou mwen. Midji poze w. Pa lave men w nan figi m monchè. Epi wè. Ok. Rèv chen an e nan kè l li ye. Ou anvi touye m? Rèv chen an e nan kè l li ye. M konnen. Ou a voye vòlò. Jun, devan. Bon e vòlò la ou k fè m sa. Ou a voye vòlò la, kòm e avèk asasen, avèk gang w ap pran pa. Asasen ansanm avèk gang m ap pran pa. Ou konnen si m t ap pran pa avèk asasen avèk gang, m te ka gentan fè fizi yo deja. Bon e nèg ou, e nèg ou ki tire m, e nèg ou. Nèg mwen. Wi nèg ou. Ou te wè l make, ou wè m fè tatou, kote ou wè nou? Ou wè yo make nan do m? Tande m, lè w te avè m nan. Lè n te nan diskisyon an, ou te kite m kanpe ou t al vole sou nèg sa wi. E nòmal, e zanmi m li ye wi. E zanmi m li ye, nan vòlè fwa m ap mache avè w kite m kanpe pou w al kwoke ansanm avèk akra. Ou wè, sa k pou di e pa akra k peye mete w kote w ye a la. Zanmi. Fèy bèk ou. Ebyen, mwen m anvi pran. Yo, manman! Kanpe la, cheri. Kanpe la. Fè sa rapid non. Cheri. W ap resalye m, resalye m. Bonsoir, beau gosse. Bonsoir. Oh, wow. Ret kanpe la, ret kanpe la. Ah, ou twò lwen. Bonsoir, bonsoir. Cheri, ou konnen depi lè m ap monte la la, m fou pou ti djed sa yo. Yeah, yeah, yeah. Bon jan, kyèt ou rive sou mwen, ti koulè a, menn. Kanpe la, eh. M panse ke ou ka ap koze ansanm avè m. Yo, ou manke prensip, ou pa galant ditou. La, w ap koze ansanm avè m, ou pa sipoze ap touche m. Fò m touche w, bebe. Oh. Kòman pou w ap touche m nan? Non, menn! Oh, a on di w ap pale, pa fè m kaka sa, monchè. Ah, bebe, vin. Ey! Kanpe la. Epi lè fini ou fin salye m. Ayisyen w ye? Kòman w fè bo konsa? M pa janm kwaze yon Ayisyen ki bo konsa, non. I don't know, man. Yo, mwen, m se moun, m se moun atè a la, m se moun. Oh. Ou poze m kesyon, m poko menm reponn non. Ah, men, oh, oh, ou twò anlè, oh, oh. Y ap koze avè w. Bat koze pou rive sou mwen. M pa fin twò bon nan koze a non, men sèl sa m ap di w, m renmen w menn. Ou renmen m? Mhm. Ah bon. E kanmenm felisitasyon. Ou se yon bèl timoun wi. Polis yo ye? E dcpj, polisye, badman. M nan 5 kò. M nan 5 kò e m gen gran chèf dèyè m. Ebyen w ap reponn mwen renmen an silvouplè. Si m ap reponn ou renmen? W ap fon, w ap fon, w ap fon ti moman kanpe an atandan paske fò m reflechi. Paske e jodi a ou wè m pa ka reponn ou sou plas sa w panse? Ah cheri. Reponn ou kounye a la se yon bagay kòmsi ki yon ti jan. Tande a la chèn! Koze kote jounen konsa? Papa, mwen bese tou, m ap di w kote m jwenn li papa. M ap tande w. Anben, ban mwen li papa. Rad, chòpin. Koze kote jounen a kòb sa hein? Papa, pale avè m byen papa. Yo tèlman fè m pè w m pa ka di w anyen nan kay sa wi. M ap tande w wi Kwenti. Ah papa, mwen menm, mwen menm papa, kisa w vle m di w la ankò papa? Kote w jwenn kòb? Mete de kle yo wè a. Mwen menm jwenn kòb, ou pa rantre la. Men kote, kote m ap rantre si? Mezanmi m pa. On relasyon pwès konsa. Jun ann ale tande. Enben apa, apa, apa Akra li menm. Apa l fè vwa l? Enben, kote Akra ye al byen. Antouleka, pa gen pwoblèm. Granmèsi chan e kout baton lè w ap redi ansanm avèk moun e sa pou yo. M p ap redi a moun ankò non. Bon. Bondye tande m ou se dènye moun pou m ta pase mizè avè m. Enben m mye plase pou m la. Jun devan. Kòman devan? Mache pou an ale. Midi w ap pase sou kote m. Jun mache tande. Midi w ap pase sou kote m. M ap pase sou kote w sa m ye sa m ye bwa dwat ou m ye. Midi ann ale. Papa mache. Midi, m gen pou m bon wi Midi. Sa m fè pou ou gen pou bon? M gen pou m bon. M pa rete yon mwa ankò non. M pa rete yon mwa. Ann ale bebe. Pa manyen m. Ah m rayi sa nan ou konnen. Mache, m pa nan rans sa. Lè w fin fè tenten w yo w ap vin pran pòz di m cheri doudou a. M pa nan malpwòpte sa avè w. Pa manyen m. Mwen men, kote w jwenn kòb sa? Mwen kote m ap, m ap kase hanch ou. Pale. Ou pa pale? Papa tale non, papa banm met sa pou pi. Ou pa pa bese kenbe bwa, pa bese kenbe bwa. Ebyen m ap pale avè w men mete sa la papa. Oh oh. M pa bese konn sa w ap di m nan la. Mwen m konnen si se si se ou k chèf kay sa mwen menm. Kòb w al achte bagay m pa t ba w okenn kòb e m bezwen kòb mwen menm. Papa. Wi. E matant mwen m te di konsa ke m bezwen yon ti kòb pou m ka al achte. Paske m pa gen sandal, m pa gen rad. Epi tou m di l konsa ke ou pa vle ou pa vle achte rad pou mwen. Epi. Mache di. Epi fout lage m. M ka fout kite w nan wout lan w ale pou kò w wi. Ki mele mouda m? E bay ti kochon, wè depi dènyèman ou gon jès ti kochon w ap regle ansanm avèk mwen, mwen m p ap pran lanmou non, tande. Bon, w ap fè m bay enbesil mwen pou m pa. Ou pa ka fin ap joure ansanm avèm aprè sa pou w ap rele m cheri. E pa madanm mwen. M pa madanm ou, ann ale. Langag ak dan toujou mòde cheri. Ann ale dodo. Pa manyen m Jun, m ap sipòte w, ann ale. Ok, padon. Padon si m deranje w. Men w deranje m tou, ou mete m kanpe la. Jun, ann ale. Enben ok dodo. M prèske bon tou. W ap pè. Enben pa, oh papa, sa w gen la? A vle di matant ou. Kite m pale non papa, pa menm tann mwen pale menm ou t ap vin di matant mwen sa m pa renmen avè w la wi. Ou mèt fin pale, m ap tande w. Kounya papa epi tou ou kounye avan lè kouzin mwen te vin la l ap vin di m oh m pa janm chanje lekòl oh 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 on vye rad sou mwen tout jounen. Depi kilè ou te konn resevwa kòb konsa? M konnen lè sè m ap voye kòb e mwen li rele, li di l ap voye kòb. Kilè l voye kòb sa pou a? A voye l voye l pou mwen papa epi m t al chèche l papa epi tou m di konsa m ap chanje rad sou mwen papa m pa ka ret a vye rad sa sou mwen tout jounen tout moun ap anmède m on inifòm on inifòm papa oh oh. Enben ou konn sa k pase la Kwenti? Kòm m wè ou vin twòp pou mwen nan kay la, ou konn sa k pase? Afè m tande ou pral nan reyinyon lekòl la, tonnè kraze m ou mèt fete djòl ou atè. Se mwen k pral nan reyinyon sa.